Bonjou fanmi m yo, byenveni nan Delight and Delight Ministries, yon plas kote espwa, gerizon ak onè ap fleri. Mwen priye ak konfyans ak Bondye ki retabli tout bagay lan. Jodi an se jedi, jou restorasyon entèlektyèl ak lidèchip nou. Jodi a nou pral aprann nan lavi Jozèf, yon nonm ki te dekouvri ke Bondye t ap travay menm lè lavi a te sanble enjis ak konfizyon. Kidonk, kèlkeswa kote w ye jodi a, fanmi m, pran yon gwo souf, kalme tout distraksyon yo, epi ann chèche sajès Bondye ansanm ansanm. Vèsè prensipal nou jodi a se nan Jenèz chapit 50, le vèsè 20. Nou te gen entansyon fè mal, men Bondye te fè sa tounen byen pou akonpli sa k ap fèt jodi a, pou sove lavi anpil moun. Gen sezon kote lavi a pa fè sans ditou non. Pòt fèmen, plan yo chanje, moun desevwa nou, rèv sanble an reta e kesyon yo kòmanse ogmante. Anpil moun pase ane ap mande poukisa sa ap pase, kisa Bondye ap fè? Èske yon bon bagay, ebyen, ka sòti nan sa l wè la a? Jozèf te konnen kijan sa ye pou moun pa konprann ou. Frè l yo, ses propres frères, te trayi l, yo te vann li kòm esklav, yo te akize l, ebyen, bay manti sou li, yo te bliye l nan prizon. Men atravè chak difikilte, Bondye te toujou ap travay. Jozèf pa t kapab wè tout plan an pandan li t ap viv yo, men plizyè ane apre, li te rekonèt yon bagay ekstraòdinè: Bondye te prepare li toutan sa a. Sa ki te sanble rejè te tounen preparasyon. Sa ki te sanble reta te tounen devlòpman. Sa ki te sanble pèt te tounen, ebyen, plan. Sa se fòs espwa nan Seyè a. Espwa pèmèt nou kwè ke Bondye ap travay menm lè nou pa wè rezilta final yo. Jozèf anseye nou ke sezon douloure yo pa toujou sezon ki gaspiye. Bondye souvan devlope karaktè anvan pwomosyon, sajès anvan enfliyans, imilite avan lidèchip. Verite sa a, ou pa konprann tout bagay jodi a, men Bondye konprann tout bagay. Donk nou pa bezwen konprann tout bagay. E paske li konprann tout bagay, ou kapab fè l konfyans, fanmi m yo. Istwa w panko fini, kite Bondye kontinye ekri istwa w. Fò w gade w nan miwa, wi, pou w di entèl, lonmen non w menm, di entèl, pran men w, djanm djanm, paske Bondye panko fin ekri istwa m. Amèn. Kesyon pou refleksyon: ki sezon difisil Bondye kapab ap sèvi ladan l pou prepare w pou yon bagay ki pli gran, ki pli ekstraòdinè? An nou priye, fanmi m yo. Konseye de mèvèy nou an, nou salye reverans ou, souverènte w jodi an. Nou di toute la gloire est à toi et à toi seul. Ebyen, nou di, je bénirai l'Éternel en tout temps, et sa louange sera toujours dans ma bouche. Sòm 34, vèsè 2. Seyè, jodi a nou glorifye w e nou onore w kòm Bondye ki wè fen an depi nan kòmansman an. Pawòl ou deklare nan Ezayi 46, vèsè 9 e 10: Mwen se Bondye e pa gen lòt tankou mwen. Mwen fè konnen fen an depi nan kòmansman ak bagay ki poko fèt yo depi lontan. Nou fè louwanj ou paske pa gen anyen ki siprann ou. Pa gen okenn sitiyasyon ki pran w sou kote. Pa gen okenn detour ki sòti deyò plan ou. E sajès ou toujou pli gran. pase konpreyansyon nou. Mèsi paske menm lè nou pa konprann sa k ap pase, ou toujou konnen egzakteman kote w ap mennen nou. Mèsi paske gran plan, le grand architecte ke w ye, gran plan an nan men w. E pa gen anyen k ka chanje plan ke w gen pou nou. Mèsi, menm lè nou wè sèlman yon chapit, ou wè tout istwa, ou wè tout liv la. Amèn. Bondye de konesans nou, ou konnen tout detay lavi nou. Ou konnen pase n, ou konnen prezan nou, ou konnen fiti nou. E ou konnen sa ki t ap fè pou fè nou mal, men ou prevante yo. Ou konnen sa k ap fòme nou. Ou konnen sa k ap prepare nou pou plan w, pou glwa w. Nou onore w, nou beni w. Paske w se Bondye sajès, yon Bondye de plan, yon Bondye d'espwa. Papa fidèl, aprann nou fè w konfyans pandan sezon nou pa konprann yo. Aprann, ebyen, nou kwè ke w toujou ap travay, menm lè nou pa wè prèv yo. Jodi a nou remèt tout enpasyans, pè, ebyen fistrasyon, nou lage tout baryè nan men w, Seyè. Nou rejte yo, Seyè, paske nou deside pou nou fè pwosesis ou konfyans. Nou deside, Seyè, ede nou, wi, Papa, pou nou kontinye fè w plis konfyans, pou nou fè plan ou gen pou lavi nou konfyans. Papa, lè lavi pa fè sans, ede n sonje ke w toujou an kontwòl e w toujou gen dènye mo a. Se pa prezidan ki gen dènye mo a. Se pa doktè ki gen dènye mo a. Se pa avoka, jij ki gen dènye mo a. Se pa pwofesè ki gen dènye mo a. Amèn. Men se ou menm, le Dieu des dieux, le sauveur des sauveurs. Lè pòt yo fèmen, ede n sonje ke w toujou ap prepare lòt pòt. Paske fò w fèmen pòt pou w ouvri pli gran pòt. Amèn. Lè rèv yo sanble yo an reta, ede n sonje ke reta pa vle di refi. Amèn. Ban nou lespri ki rete stab pandan sezon trayizon yo. Gen de sezon yo, Seyè, ki di anpil, ki fè mal. Ban nou lafwa e voye èd, voye èd, voye moun ou konnen, Seyè, ki ka ede nou, Papa. Moun ke w itilize, sèvant ou sèvitè yo, ebyen, pou ede n kenbe men. Menm jan, ebyen, sèvitè, sèvant te kenbe men Moyiz pou ede nou rete tann ou. Ede nou sonje ke menm jan Jozèf te dekouvri plan ou gen pou lavi l, malgre anpil ane te pase, nou menm tou, n a pral wè, Seyè, fidelite w an nan tan pa ou, Papa. E Seyè, e tanpri, bay sajès a oditè nou yo, ba yo de gran vizyon, ba yo plis de disèneman ak konfyans. O Seyè, ba yo l, Papa, pou yo ka djanm djanm, pou yo ka gade non, rive nan lòt dimansyon avè w, Seyè. Nou priye w pou yo chak, chak oditè nou yo, ba yo sajès, ba yo bon konpreyansyon, Seyè, anvan yo pran desizyon, pou yo remèt tout bagay nan men w, Seyè, ba yo konfyans pou yo mache nan plan ke ou trase pou yo, ede yo pou yo pa jije lavi daprè sa k ap pase a, ede yo sonje ke w toujou ap travay dèyè sèn nan pou yo menm, ede yo sonje ke okenn doulè, pa gen doulè k gaspiye nan men w, Seyè. Ou gon fason pou pran doulè yo, ebyen pou vire yo, Papa, ebyen pou glwa w, e sesi pou jwa nou. Ede n sonje ke okenn sezon pa initil lè w ladan l, Seyè. E Papa, nou beni non w, nou beni non w, paske menm jan w te prepare Jozèf atravè chak sezon douloure yo, m konnen w ap prepare nou tou, Seyè. Lè nou pa konprann sa k ap pase, ede n fè w konfyans. Lè nou ret ap tann, nou vle bouke, Seyè, renouvle fòs nou, Seyè, menm jan a èg yo, pou nou rete tann ou, Seyè. E Papa, nou beni non w e nou mande w mèsi pou mizèrikòd ou ke w renouvle chak maten pou nou, Seyè. Padone n, Papa, pou fwa n te doute plan w, padone n pou fwa n te kite desepsyon e vle gade non, vle fè nou, vle distrè nou. Ebyen, Seyè, nou mande w padon pou konfizyon, pafwa nou kite vle anglouti nou, Seyè. Jodi a, n lage tout nan men w, wi, Papa. Tout konfizyon, tout desepsyon, tout enkyetid, tout chay ki konekte a sa n pa ka konprann, nou lage yo nan men w, Seyè, paske w di pote tout ba ou nan lapriyè. Ede n sonje ke sa k sanble k reta, Seyè, li pa reta. Okontrè, se preparasyon w ap fè, Seyè. E Papa, de konesans nou, jodi a, nou mete konfyans nou nan ou. Nou deklare tout bagay deja byen dans le nom précieux de Jésus-Christ. Paske pawòl ou nan Jeremi 29, vèsè 11, konfime ankò pou nou, paske mwen konnen plan mwen genyen pou nou yo, plan pou byennèt nou, pa pou malè nou, pou ban nou yon avni ak yon espwa. Mèsi pou pawòl ou. Mèsi, pawòl ou rafrechi. O, nou rejwi, paske ou toujou rete fidèl. Nou rejwi, Seyè, paske ou toujou gen yon plan pou lavi nou e pa gen anyen k ka fè plan sa an reta pou l dewoule. L ap dewoule nan tan pa w, Seyè. O, e konsa ou va jwenn tout glwa yo. Se konsa nou priye w dans le nom précieux de Jésus-Christ. Amèn, amèn, amèn. Leson pou jodi a, espwa wè objektif kote lòt moun wè doulè. Amèn. Sonje Jozèf, li pa t konprann anpil nan sa k ap pase yo. Li pa t konprann anyen nan sa k ap pase yo, men li te fè Bondye konfyans. Li te fè Bondye konfyans an depi de trayizon yo, rejè yo, enjistis yo. O, li te fè Bondye konfyans e l pa t soti wont, non. Amèn, li pa t soti wont. M renmen Women chapit 10, vèsè 13, ebyen, li di, lè n fè l konfyans, nou p ap soti wont, non. Mwen avè w, nou p ap soti wont, zanmi m. Anvan nou kite, nou gon manda sou lavi nou pou n toujou, ebyen, pataje la bonne nouvelle, la grande commission. Zanmi m, si w ap tande la, ou pa sèten ke ou gen yon relasyon ki ofisyèl, sa vle di ou poko janm te ofisyèlman resevwa Kris nan lavi w, kote ou potko janm deklare nan bouch ou, ou potko janm konfese ke Jezi Kris se Sovè, daprè Women 10 vèsè 9, ou gen dwa li l, epi w a wè pou ka w, w a verifye kote pou konfese a bouch ou ke Jezi Kris se Seyè w e ke li te mouri, ou kwè nan kè w ke li te mouri, leve sòti vivan nan lanmò, ebyen depi w fè l a tout kè ou, ou va sove. Paske ou pa gen aksè a Papa jiskaske, se sa l di daprè Jan 14 vèsè 6, ou gen dwa verifye l tou nan Bib, la Sainte Bible, ebyen Jezi Kris, nul ne vient au Père que par Jésus-Christ. Paske Jezi Kris se chemen an, Jezi Kris se verite a, Jezi Kris se lavi a. Donk zanmi m, sezi opòtinite sa a, resevwa Kris non, resevwa kado de delivrans ou non par la foi. Pa gen lòt fason non, se sèl fason sa a. Enhen, donk si ou vle fè li, ou ka priye lapriyè senp sa a, repete aprè m, epi w ap fè li, epi ou ofisyèl. Mwen vini, Seyè Jezi, mwen vini devan w jodi a, jan mwen ye a. Mwen kwè ou te mouri pou peche m yo, epi ou te leve sòti vivan. Tanpri padone m, sove m, epi retabli m. Mwen mete lafwa mwen nan ou kòm Seyè m ak Sovè m. Ranpli m ak Sentespri w epi ede mwen swiv ou tout jou lavi m. Mèsi paske ou renmen mwen. Mèsi paske ou sove m. Mwen priye dans le nom précieux de Jésus-Christ. Zanmi m, si w te priye lapriyè sa avèk tout kè w, byenveni wi nan fanmi Bondye a. Ou wè kouman l senp? Syèl la ap rejwi epi ou menm tou, nou menm tou ap rejwi avè w. Vwayaj restorasyon w fenk kòmanse wi, men felisitasyon. E anvan n fini tou, e fanmi ki abòne yo avèk, ebyen, nan Delight in the Light Ministry, pran swen pou pataje, pou pataje devosyon an. Ou pa janm konnen, Paske nou tout gen responsablite sa, nou tout gen privilèj sa pou pataje la bòn nouvèl. Ou pa konn ki moun ki va tande devosyon an, ki va ankouraje epi resevwa Kris kòm sovè pèsonèl yo tou. Hein? Petèt yon moun ap fè fas ak yon reta ki parèt kòm yon refi. Petèt yon moun ap mande si Bondye toujou gen yon plan pou lavi l. Donk, pataje devosyon sa, pataje mesaj sa, ankourajman sa, epi kite Bondye sèvi avè l pou pote espwa, sajès ak restorasyon nan lavi yon lòt. Wi, bonte ak favè Bondye ap akonpaye tout jou lavi w, epi w ap rete nan kay Seyè a pou toutan. Sonje byen, fanmi m, nou sèvi Bondye ki retabli tout bagay. N ap avanse de gras rive nan pi gran glwa Seyè a. Ke Bondye beni n. A la pwochèn!